Bonjou, bonswa, m salye tout moun ki pral gade videyo sa. Jodi a m pran le swen pou m envite nou vin tande Vitelòm k ap pale nan laprès, swadizan ke di li menm li pa chèf gang. Li pa chèf gang e ke li vle mete tout moun an konfyans. M envite nou vin tande e gade ansanm avè m Vitelòm k ap eksplike ke li menm s on inosan, ke li menm tou s on akize nan sitiyasyon sa. M envite nou vin gade e tande ansanm. Jodi an, m santi ke m ere paske m ka kanpe pou m fè ti pwennprès sa, pou m mete popilasyon m nan an konfyans, pou m fè yo resanti ke mwen la pou yo e m toujou la pou yo. Pou yo pa gade egzakteman sou sa k ap di ni sa k ap pase, pou y ap viv avèk emosyon ni y ap viv ak tansyon. Mwen vle dirèkteman pote yon presizyon pou yo ka konnen dirèkteman pwoblèm k ap pase a, kisa ki gen ladan l. M vle fè ke tout popilasyon an, tout sektè politik la, konnen ke travay yo wè k ap fèt la, se pa yon travay, m te ka di w, jan lapolis di ke y ap fè operasyon an. Mwen vle yo pote yon atansyon trè klè pou yo okouran ke m t ap goumen avèk sektè demokratik. Nou te gen yon bi ki te byen detèmine, nou te gen yon angajman ke nou te pran. Touswit, nou te vin aprann ke yo te arete senatè John Joel. Nou vin gade ke gen yon nòt ke ki sòti. Imedyatman nòt la fin sòti, gen anpil nèg ki panike. Gen anpil nèg ki boulvèse. M kwè ke nou konnen klèman, direktè lapolis la, li sòti nan sektè demokratik, se Nenel ki bay miche. M vle fè nou konnen ke batay k ap fèt la, li pa yon operasyon dirèk. Si l te yon operasyon, m panse ke nou t ap wè lapolis t ap fè arestasyon, yo t ap konfiske, yo t ap di tou tout jan de destriksyon ke y ap fè yo, pou ki rezon ke y ap fè yo. M kwè ke yo rantre nan plizyè espas, yo konnen ke nan espas yo se pa la m loje. Yo kraze, yo fè yon pakèt zak vagabondaj, ke yo konnen menm sa y ap fè a, se pa li menm ke lalwa otorize yo fè. Men y ap fè l yon fason pou fè m kouri, pou fè m pè, men sa pa ka fè m pè, ni sa pa ka entimide m. Mwen vle fè nou konnen ke moral mwen a 1. M ap kontinye batay nan lit politik la. M ap kontinye lite tout sa ke pou m fè, m ap fè yo nan sans ke m dwe fè yo. Mwen vle fè pèp Tòsèl la konnen, rete vijilan. Mete moral nou a 1. Pa kouri. Ni tou pa panike. Sa k ap fèt la pa ka entimide m. Nèg yo panse ke yo ka jete m, men yo pa fasil pou yo jete m. M ap di yo tou, m pa ko ap lage anyen sur les réseaux. Ni tou m poko ap site okenn non. Men m vle gouvènman an pran sa an kè. Yo pran nòt pou yo konnen ke gouvènman sa k la, se nou menm ki akouche l. Sonje byen ke André Michel se sèl nèg ki te toujou ap batay, li te di ke barikad la se te sèl mouvman ki te pou fè nou sòti nan sa n te ye a. M ap raple nou tou, aprè Léon Charles te fin fè entèvansyon ke l te fè a, se André Michel ki te al pote plent o nivo kabinè denstriksyon. Jodi a la l te sòti yon pwennprès, li te di gen yon operasyon k pral lanse ki te operasyon tit li se te Krisifye Jezi, Libere Barabas. Operasyon an kòmanse dirèkteman sou mwen. Men m ap fè l konnen ke pa gen kouri ki pa gen bouke. Pa gen nèg k ap kouri ki pa gon kote pou l repoze. Mwen rete tèt frèt. M ap kontinye a fèm konviksyon m. M p ap dekouraje nan lit la. Sa k fèt yo p ap entimide m, ni yo p ap kraze moral mwen. Paske m konnen kanmenm, jodi pa demen, n ap vin chita menm kote n konn chita yo. Mwen konnen kanmenm, jodi pa demen, n ap rankontre menm kote ke nou rankontre a. Ou menm kamarad, mwen pako ap site non w. Kòm kwa ke ou rele m, ou di m ke pou ke gon rezolisyon nan sa k ap pase a, se yon antant ki pou fèt ansanm avèk Frantz Elbé. M ap di w sa. Mwen pa gen okenn antant ke m ap fè Frantz Elbé, rezon pou lakèl, jodi a si Frantz Elbé ka kote l ye a, se atravè de lit mwen, se atravè de batay mwen, se atravè de konviksyon m ke m te mete deyò. Ou menm Clivens, ou chita avèk Barbecue, ou panse ke ou ka entimide m, m ap di w yon sèl bagay, pouvwa a li enfemè. Jodi a la, ou nan DDO, ou ka fè tout sa w vle. Ou mèt kontinye. Men m ap fè w konnen ke si ke m gen yon pwoblèm avèk lajistis, lajistis ap fè apozisyon sele sou byen an, e byen an ap devni o pwofi de leta. M pa panse ke nou ka kraze jan n ap kraze a. De tout menm, mwen vle pote yon atansyon avèk popilasyon an. M ap di nou sa klè, mwen pou nou, nou pou mwen. Rete fèm, rete vijilan. Pa bay tèt nou pwoblèm. Mwen la, mwen bèl e byen vivan. E anyen pa ka entimide m. M ap rete avèk fèm konviksyon m e m ap lite jiskobou. Jiskobou. E m prale jiskobou. Mesye yo, m ap ba yo moulen pyès yo avan lontan. Mèsi. Reponn kesyon, reponn kesyon pou nou. Ou pale de SDP nan entèvansyon w sot fè a. Èske sa ta vle di ou te konn fè de batay avèk mesye SDP yo pou yo te pran pouvwa a? Tout nèg konnen, tout popilasyon konnen ke nou te yon mouvman peyi lòk. Nèg yo gen angajman yo, yo pa vle respekte mo yo, yo chwazi pran n yon lòt fason. Men sa w wè k rive a la e aprè plizyè rankont ke n fin fè. Yo resanti ke mwen pa prale nan lojik ke yo vle a, yo pran n yon lòt fason. Kòm jodi a la, yo sou pouvwa, m ap di yo kouri. Men kanmenm, fòk yo bouke. E lè yo bouke, fòk yo kanpe. E lè yo kanpe, fòk yo poze. John Joël Joseph site non w nan kòm kwa ou ta enplike nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse nan ba l materyèl. Kòman w ka reponn sa? Bon, ann di ke John Joël Joseph se yonn nan zanmi, se atravè de SDP mwen konnen John Joël Joseph, se swit avèk rankont ke n te konn fè, nou te konn pale. Men m panse ke popilasyon wè klè e yo konnen ki kote materyèl sòti, yo konnen tout mizanplas ki ka fèt. Si y ap pale de materyèl, m pa kwè ke ki mwayen m pral gen m ta bay materyèl pou abouti avèk angajman sa ke nèg yo te gen nan men yo. Ou sot di DG lapolis la, se SDP ki mete l, Nenel Cassy, e pou batay ou fè ansanm avèk yo, sa ta vle fè kwè ke ou trayi, nèg yo trayi l? Definitivman. S on kou monte l ye. S on trayi. Kòman ou konprann sa? Sa ke m konprann, nèg yo tout mizanplas yo, aprè lit la, yo te fè konprann ke se te asyèt nou, se te kiyè nou, se te li k te barikad nou, se li k te tout nou, se li k ta pral pèmèt nou sòti nan sa ke n ye a. Imedyatman ke yo fin fè akò ke yo fè a, yo jije ke yo pa deside reponn ak angajman yo te gen avè nou. Yo chwazi sèvi avè nou avèk abitrèman. Ou ta vle fè kwè tou seri de operasyon sa yo ke lapolis ap mennen nan blòk Tòsèl, bò kote Pòpènye, e se ta kòm se DG lapolis la se Nenel Cassy ki mete l, se yon operasyon sible. Sible l ye, egzakteman, ann ale klè. Si lapolis ap fè yon operasyon, li di w konsa ke l antre nan yon gwoup gang. Konbyen zam lapolis di w l sezi? Ann ale klè. Bon pou m fè raple mesye yo. Yo pran, yo konfiske 2 ti forad. 2 ti forad sa yo, se yo menm ki te konn ap pote nèg anba vyadik la wi, pou al nan manifestasyon. Se yo menm ki t ap fè tout jan de mobilizasyon yo konnen ki te konn fèt la wi. E a sèt epòk, André Michel, se nan 70 la l te ansanm avè nou. Jodi a la, li ka ap dòmi Karibe, li ka ap dòmi El Rancho, li panse ke tout è posib, tout è fini. Men sèl sa m di yo, jodi pa demen, gon repons ki gen pou bay kanmenm, paske pouvwa pa lòt kote ke nan men popilasyon. Èske w ka pèmèt mwen poze kesyon sa, mesye? Kisa w konprann de ou sot pran yon slogan André Michel te di, kote l te di, Krisifye Jezi libere Barabas, sa vle di ou panse se te avè w l t ap pale? Bon, definitivman, nou tout ke l te angaje ansanm avè nou nan lari an, li vin santi ke repons ke l p ap ka bay la, e se nou menm pou l krisifye. Kòman m ta ka eksplike sa? Li di dirèkteman, se nou menm ki te Jezi pou li. Yn fwa ke kounya la, li jwenn G9 kòm alye l pou l kolabore ansanm avè yo, li kolabore avè yo, epi l ap krisifye Jezi. Èske w ka konfime pou nou si lapolis arete yon machin e yon pikòp doub kabin pou ou? Frè m, lapolis arete yon pikòp doub kabin pou mwen. Swa jamè! Swa jamè, monchè! Swa jamè! A kiyès sòlda yo arete l? Ki moun yo arete nan machin nan? Ki moun ki te nan machin sa? Tout sa yo se difamasyon. Se yon sòt de matrakaj. Kòman m eksplike, mwen di nou sa nou pa mete l an aplikasyon. Nou te gentan fè plizyè rankont. Yn fwa ke nèg yo wè yo pa ka aboutir avèk angajman ke yo genyen an, y ap chèche de matrakaj. Imajine w byen, nèg yo, nou toujou pale. Jiska mentnan, yo nan faz de negosyasyon. Se kondisyon yo vle a m pa antre nan lojik la avè yo. Men m di yo sa se byen konte, mal kalkile. E m te di l pou Léon Charles, kalalou pa leve lòt jan ke tèt anba. E pouvwa a se 1 femèl li. Jodi a la, se sa André Michel prevwa li ka fè, m ap di l sa, kouri jan l ap kouri a, pi devan li pral wè si l te byen kouri. Nan atik Miami Herald ekri, nan atik Miami Herald, m ap fini la, nan atik Miami Herald ekri a, yo di ke w te pale ansanm avèk John Joel Joseph pandan ou aprè lanmò Jovenel Moïse. Ou kapab konfime sa pou nou? Si se pou m pale avèk.